ikonpri mwen menm. Topi, ban m non w frè m. Gade, ou poko gen kou près nan tèt ou toujou frè m. Èske ou santi w Bon, e lakay mwen, apèn m rive lakay mwen la, epi ri m ap ri. E se gade se Topi Jex fè m ri mesye. Topi, èske se mizik la santi nou ap fè m ri ap ri? Kounya, Fantom kòman aktivite yo ye menn? Robinson, èske w konnen gen rapè nan game sa k ka bat Fantom menm? Non, Fantom, nou pa ka souzestime w, nou konnen ou menm se yon djab ou ye. Men sa m te di nèg yo yè, m te di nèg yo. Paske, lè yon nèg konnen l pral jwe yon nèg ki fò, li oblije prepare l plis. A monchè, wi. Paske sondaj la moutre. Gade, depi, gade, Robinson, depi lè nou, mwen m a Topi fin pale pou bay pwojè a, m annik fin pale beat mwen fè m met vwa m epi m ap tann Topi. Topi ap pran 2 semèn. Epi 2 semèn e sa w remèt. Ou mechan monchè. Sa vle di, depi an patan san nou poko pale la, Topex pa fè pwa. Kòm nou tande mizik la. Yo. Kòm madanm Topex la, si Topex vle, ann parye pousantaj yo. Ann parye pousantaj yo. Ok, Topex, sa w ap fè Topex? Si Fantom pa. Non, pa la si k ap parye. Nou pa nan parye pousantaj. Sondaj yo ap vini, lakay la y ap vini. Makomè, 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 gade makomè m ap kouri di non, nou pa nan parye pousantaj papa. Kounya, Fantom, an nou di, ou menm k ap viv pwojè a san l poko sòti, paske m t ap di sa, e m te di men, e Rapi Fred ap, e Fred ki te sipoze ap mikse pwojè sa. Kòman w tande pwojè a? Non, patnè k ap travay la, e Fred travay, Fred, e youn nan moun Fred travay avè l tou, e Morgan Beat, 100%. Ok. Sa vle di, nou, definitivman, mizik la ap sòti demen se oubyen n ap fè fòm legal yo anvan? Fò l fin mikse, e pa mwen k ap deside, e nou de a k ap deside lè n ap sòti mizik la. Se ni mwen ni Topi, e pwojè nou de l ye. Menm lè e mwen ki nan pwojè a, fòk e nou tout gen, nou tout de konsanti pou n di n ap sòti l tèl lè a tèl lè, epi n balanse. Enpòtan. Pa gen pwoblèm. Sa e, pa e sa m te di tou, pase m te di nèg yo, nèg yo p ap sòti mizik la rapid, pase fò nèg yo make sure, pase anpil moun vle achte mizik la. Non, yo bèdè wi, pase nou pa pral fè kado non, fò Topi X gen kòb nan bouda l, fò m gen kòb nan bouda m. Dat n ap rap pou fanatik, fò fanatik fè n plezi tou. Kounye a, an nou di Fantom, on pwojè konsa, pase tout moun konnen e Big Jim ou te bezwen. Konbyen, Topi X potko lanvan. Kounye a, si Topi X pi byen. M abitye pran, gade, mwen menm pou kont mwen nan raboure, m abitye pran tout moun nèt, m anpile epi m fè yo fòse m. Epi m konn fè kolabo. Topi X, kòm nou poko tande mizik la, Topi X di l kwè nan vès li a, e papa. Topi X di sa w voye ba, sa l tande a, li kwè nan vès li a li menm. Ou pa konprann. Vès Fantom nan se kòmsi se koral mwen epi mwen menm. E rapè nou tou lè de. Tande, e rapè nou tou lè de. Misye kwè nan vès li, mwen menm jan mwen m pale de vès mwen an. Gade, depi nan intro a ou wè se yon nèg ki gen yon nivo standard mizik. Lè wè son de retour. Depi nan intro ou wè se yon nèg ki gen metriz sa l ap fè a. Topi X, gade, Topi X. Topi X lontan tap fè ti efò men Topi X rabi Topi X ap mande moun silvouplè bal fè mizik nan studio mwen Men Topi X di papa Big Jim voye 2 vès ba li Fantom Big Jim te gen beat la nan men li. Big Jim voye 2 vès. Gade bon wè mande Topi X bon Topi X wè Topi X m sèmante sou lavi m pap chanje vès mwen m baw 2 semèn pou fè yon lòt vès. Yo baz m renmen sa paske m bezwen asirans ke w pap chanje l pou tout le mond wè. Ey Fantom pa janm fè sa non dayè banm baw Dayè men kijan m ye Topi. W ap wè tout sa m konnen w pral di m gentan sène w nan tout. Ok. Ou wè gon kote m di w, ti rapè dominiken an travay pou l pa homeless. Gade! Gade! Ou pa, yo, ou pa pale kreyòl nan mizik lan tou? Ou pa pale kreyòl. Topi sa pa bon se pa español pa bon menm non. Español pa bon menm non. Español topi a zewo. E pou konprann li, e pou konprann. Ki yo fè konnen español? Español a zewo wi. Topi e 4 an gen la wi. Español pa se konsa. Kounya, kounya, Fantom kòm nou tou lè de m ap poze nou te de lè menm kesyon an. Kounya an nou di mesye, mizik la pral sòti, sa son bèl pwojè pou rap kreyòl. Kisa nap fè aprè mizik sa? Pase anpil fanatik ta renmen wè Fantom a Topi X an toune ap jwe mizik sa menn. E ki pwojè n gen kap vini aprè mizik sa? Men nou pa ka bay tèt nou Talè Topi yo m reponn nan. Nou pa ka bay tèt nou manti sa. M on kote Topi on kote. Se ap toujou yon fyète pou mwen menn pou m ap jwe a Topi X pou Topi X ap jwe n ap jwe face to face avèk respè youn pou lòt ou pa konprann. Se menm jan l ap toujou yon fyète pou Barikad jwe a Rockfam. Paske lè w di Barikad ou di Rockfam se rap kreyòl ou di. Tout moun wè k ap fè afè pa yo la. E afè yo y ap fè wi. Non, se sou sa nou fè ap travay. M toujou ap di sa. Ou pa konprann? But se yon fason pou m lanse yon mesaj ke ou ka te anfas yon moun menn. Men respekte moun nan. Enpòtan. Facts. Respekte sa moun nan fè a. Dayè, a 19 an nou ka fè betiz. Men a 43 an, m pa konn si Toppy X nan 63 an. Non, e Joël Mercier gen plis laj nan konsa. Ou pa konprann? Ayisyen ka viv ansanm menm. Ok, men ki, mwen menm, men ki sa m konprann li menm. M konprann nou tou lè 2, ni Rock, ni Toppy X, ni Fantom nou ka fè erè nou nan jèn aj nou. Fè makak, bagay foli. Pase nou te gen foug. Nou still gen foug wi. Kòman w di rap, nou gen foug pou rap wi. Men m panse kounya la, li pa moman pou men yonn nan. Pase si Ayisyen te panse jan mwen menm a Toppy X panse pou n fè sa n ap fè a, Ayiti pa t ap nan eta li a, e pa la nou t ap chita. Kot Toppy X la, e pa la nou t ap chita. Nou t ap Ayiti n ap fè kòb chak jou. A metye nou, ki se mizik, ki se rap. But m vin konprann tou men, efori sa yo, ki kote yo mennen nou? Ankenn kote menm. Epi w ap gade, mesye m p ap ba nou manti, lè m ap gade mouvman, e sèl mwen k ap batay. Men m ap batay bò kote pa m wi. M ap fè afè pa m wi. Non, de m ap pale w de aktè yo. Oh, atis, ok, yeah, yeah, yeah. Nèg a just vin la kounya pa gen kòb nan mizik ankò m pap di nan rap lè nou te konn ap jwe nap gen sponsor kounya ki sponsor yap bay yon bagay nèg yo fè yon ti klan mwen menm Topi m tou di w sa m pa nan etche may papa map fè game project mwen game game map fè mouvman m lè wap gad nèg yo ki nèg wè kap batay pou mwen wè mwen m depi yon nèg ou pale de rap ou wè m grif mwen sòti m sou batay avè w papa paske rap ki fè m sa m ye a Topi kote l ye a e rap ki fè l la. Klè. Fò n pa bay tèt nou manti. Si Toby vin gon madanm ki renmen l, ki marye avè l, ki vin fè l ap viv jan w wè l ap viv la, se e pa e pa e pa e pa mizik li ye vrèman vre. Men nou te gon travay nou fè ki mete nou la. M te gen espwa pati. Baskètbòl, jenou m vin fòkòp, m opere nan tou de jenou m, pase m te gen plan NBA. Ok. Fòkòp, m vin fè rap mwen. Men tout sa m gen la frè m, e rap ki ban mwen li mèt la. Kòman m pral dakò kòmsi pou yon bagay y ap met manje nan bouch mwen, m pral dakò ap vin pale mal devan m? Non, m ap tiye w monchè. Ok. M ap tiye w. Si m ka vin Sendomeng, vin Sendomeng, m gen kay, m gen biznis, m gen estidyo m, m gen dis, m gen dat. E kisa k ban mwen l? M kwè se ti lajan m te konn fè Ayiti yo m pran m vin met la. Menm lè yon senatè, yon depite, yon wadèvè ta voye yon kòb ban mwen, m kwè e respè Fantom nan. Yo te konn Daniel Darinus. Se rap ki fè l. Se rap ki fè l. Klè, klè. Kounye a m pral dakò pral gen radote de rap pa devan m nan. E sa fò e lè Topi X te fè live li a, lòt mòdè fòkè nan ki sot nan peyi la te annik pale m di gaye. Yeah. Yo te pale m di gaye. Ok. Ou pa ka ap derespekte moun ki travay pou ou pandan ou pa konn anyen de sa n ap fè a. Ok. Men, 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 ou te pale Fantom, ou te pale di yon Paske si l pa t bon tou nan peryòd bagay Ayiti t ap mache nou t ap frape danje ou pa t ap sponsorize l. E poukisa ou t ap achte? M kwè paske pwodui a ka vann pwodui w la. Verite.com. Enpòtan. E serye tankou nan men. Mwen se yon fyète pou m fè mizik avèk Topi X, se yon fyète pou m fè mizik avèk Atò, se yon fyète pou m fè mizik ak Bòd Big Jim. Se yon fyète m fè mizik ak tout nèg, m fè mizik a nèg parèy mwen, se yon fyète m fè mizik a F-Nè. Paske ti jèn yo lè w fè mizik avè yo, kisa w panse yo gen nan tèt? E sa fè m tape yo anpil sou do men yo lè m pran yo wi. Yo konnen yo pral vin bat fantom. Lè m ta gen tout bab blanch, pwèl nan mouda m blanch, cheve m kòmanse ap blanch m vin di ti jèn vin bat mwen. Aprè lè m pran m 100 pitye pou yo wi papa. Depi pale sa pale frèm. Kounya an nou di mizik la jan m te genl nan tèt mwen e konsa nou pral sòti l paske w di ou pral chita ansanm avèk Topi pou nou eseye fè fòm legal yo tou. E pa mwen kap deside. Fòm legal yo m gentan pale a Topi sou bagay sa pa gen manke ladann menm. Enpòtan. Kounya la sa vle di flyer ta fè flyer a epi. And sesi paske se mwen kap gen kontwòl la. Sak revni k vini map annik desann li m di Topi men sak vini men paw la epi pwodiktè a men paw la pam men pam nan. Enpòtan. Li pa pou di m li di Topi men paw la sanm pa pwouve sa m di a non paske yap email ou yap diw men konbyen kòb mizik la fè. Ok. Map annik voye konbyen kòb mizik la fè m retire pa Topi ap di Topi men paw. Pwodiktè a men paw, Fantom men paw. Enpòtan. Dayè ou konn Robinson gen bagay ou konn de mwen byen. Yeah m konnen oh. Se bay lajan pou fèm nan pwoblèm a yon nèg, e dènye bagay ki pou ta fèm nan pwoblèm a yon nèg. Sinon m pa tap, sinon e pa m tap milti milyonè e frè. Nan si m te bay lajan enpòtans, pou kòb m te konn ap fè m ap ede moun peye kay pou dis peye kay. Lajan pa bay pa primòdyal non. Respè a avan tou. Ok. Enben, enben, jou, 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 jou mizik la ap sòti a tou, n ap fè yon live tou wi. Paske fò moun yo achte mizik la. Pase n ap fè yon live, pa foun ya. Topi X, piga w bliye pati. Pase, Topi X bliye, Topi X ban m yon pakèt vye siy nan bagay mizik sa. Lè w voye beat la, Topi X bliye telefòn li Miami. Yeah. Sa yon vye siy li ban m. Ok, ok, sa vle di, si ou menm kontan de vès mwen w ap bliye telefòn ou, sa vle di menm tèt ou bliye. Topi X, ou fin tiye bòfrè w la, pa vre? Ou fin tiye l nèt. Ah, men misye tèt anba la. Mesye, ou konn sa yon fanatik di m la mesye? Gade Fantom a Topi X nan yon live epi gen tout bon enèji sa. A vle di wè mesye gen de seri de bagay nou te konn ap fè nan timoun. Yo, ban m di w, enèji. Ban m di, ban m di w, bon enèji a kòmanse depi nan omaj pou Black Alex la. Ok. Se sa m ap, se sa m pral di. Sa vle di enèji sa ou wè a la, e pa kounya la. Gen moun ki pa konnen gen bagay nou ka pa vle fè nan piblik, tankou pou kenbe chalè an. Yo, nou se imen aprè tou, e rap kreyòl li ye, rap kreyòl ki fè sa nou ye an. Fantom di w sa ki prale a, gon laj ou genyen, ou fè stipidite. Men gon laj ou genyen, men laj la men laj. Ou rezone yon lòt jan, ou konprann? So, it's all about money. Ou wè mwen menm m pa janm pè di sa. Ou gon nèg m byen avèl nan yon fanm m regrèt m byen avèl twò ta. Atròs. Bon nèg, Atròs bon patnè, Atròs bon patnè. Non, misye son blan, serye sa m di la. Pa kont, moun te konn ap met nan tèt mwen ke misye son motherfucker. Lòt frè l la tou mwen menm, ou konn sa fè mwen lòt frè a? Lòt frè a li menm pa kè ekri l l ap bwè. Men kounya Fantom, gon kesyon m ap poze nou toulède a, èske nou gen lide fè videyo mizik sa?